Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Pen Lespri. Non pa m se Rachel Salomon. Jodi a n ap kòmanse ak yon nouvo seri. Seri sa a ap rele Peche Minyon. L ap pale de yon seri de peche ke lè n ap kontwole oubyen n ap enimere peche, ke nou kretyen, ke nou non kwayan, ke nou pa janm konte sa yo kòm peche, men ke Labib klè sou sa pou l di ke yo pa fwi de lespri, sa vle di yo se fwi de lachè e yo se peche. Rete avèk nou, talè nou pral aprann konn peche sa yo. Nan ribrik peche minyon an, jodi an nou pral etidye saf oubyen excès de table an fransè. E talè a nou te pale de peche minyon, nou te di ke peche minyon yo se yon seri de peche, lè n ap kontwole peche nou pa enimere yo. Men nan seri sa a, nou pral etidye yo chak an patikilye. Jodi a n ap wè excès de table oubyen saf pou manje ak bwè. Men gen plizyè peche minyon, tankou moun ki ava, avarice, tankou lanvi oubyen lanbisyon, epi move jalouzi. Jan m te di talè a, jodi a n ap wè ansanm excès de table. Kote nou jwenn nan Labib peche sa a? Ki kote Labib pale de li? Labib pale de li nan Galat chapitre 5 vèsè 22, lè l ap fè diferans pou nou ant fwi de lespri e fwi lachè. Epi nan fwi de lachè yo, li di ke moun ki ava, moun ki ap fè saf pou manje, moun ki gen move lanbisyon ak move jalouzi, moun sa yo, se moun ki ap mennen yon vi ki pa reflete lespri men ki reflete lachè. Men kounye a, fòk nou klè pou m di kisa saf pou manje a ye, se lè ou abize de sa w ap manje oubyen de sa w ap bwè. Kounye a, kisa Labib di konsènan sa n ap manje e sa n ap bwè? Labib di nan Pwovèb 23, vèsè 20, 21, Ne sois pas parmi les buveurs de vin, parmi ceux qui font excès des viandes. Sa Labib te vle di pa la, se ke nou pa dwe ap manje an eksè, nou pa dwe ap bwè an eksè. Gen de moun nan yo envite yo nan yon resepsyon oubyen yo envite yo lakay yon moun, se e kankou moun nan lave vant li pou l vin manje nan aktivite moun nan envite l la. Moun nan vini, li pran yon asyèt ki pi wo pase tèt li, epi l ap manje. Labib di konsa, fòk nou pa gen konpòtman sa yo. Se sa k fè nan Timote, lè l ap di, lè apot Pòl ap di Timote pou l gen yon bon konpòtman, li di konsa, ou bezwen yon modèl kòm jèn moun. Enben, nan Filipyen 3, vèsè 9, li di konsa, gon seri de moun ki viv sèlman pou vant yo. Yo gen Bondye, yo genyen Bondye yo se vant yo, yo mete glwa yo nan sa ki fè moun wont, epi yo panse a sèlman bagay ki sou latè. Ki sa lè di n gen Bondye pou vant yo? Sa vle di, si w gen Bondye pou vant ou, sa vle di se vant ou ke w adore. Gen yon moun k ap tande m la, k ap petèt souri nan sa, tèlman yo remake ke vant yo, yo ba l twòp enpòtans. Manje enpòtan, paske fò w manje pou w ret an sante, fò w manje pou w kapab viv. Men lè w manje depase kantite w ta sipoze manje a, lè sa ou peche kont Bondye, premyèman, men se yon peche tou ou fè ki gen yon gwo konsekans sou lavi w, paske l ap afekte sante fizik ou ak sante mantal ou. Kounye a, poukisa nou pa dwe nan eksè de tab? Premye rezon ki fè nou menm kòm kretyen nou pa dwe saf dèyè manje, se paske sa kapab yon sous ki anpeche nou kenbe kominyon n a Bondye. Kisa l ye? Pou mennen yon vi de sanktifikasyon, dènyè fwa lè n te nan emisyon presedant lan, nou te di ke sanktifikasyon se tout konpòtman, tout atitid ki pèmèt ou kenbe kominyon avèk Bondye. Ebyen lè kounye a ou manje twòp, oubyen ou bwè twòp, li pèmèt ou vin gen yon asoupisman, ou pa ka priye, ni tou ou pa ka fè de sakrifis pou Bondye, tankou yon moun ki ap manje an eksè oubyen k ap bwè an eksè, l ap difisil pou l fè yon jèn. L ap difisil pou l pase yon peryòd de jèn, l ap difisil tou si Dye mande l pou l antre an jèn, pou l antre an jèn. Dezyèm rezon ki fè saf pou manje pa bon, poukisa nou dwe pa fè saf pou manje, se paske nou dwe yon modèl de konduit pami ni konvèti parèy nou yo, ni enkonvèti yo. Kisa sa vle di? Lè ou manje, ou manje byen, ou manje an kantite ki nesesè, ou manje san w pa deranje yon moun, Kounye a ou tounen yon modèl pou yon lòt moun ki pa konn Bondye, e ou se yon modèl tou pou yon moun ki konn Bondye k ap petèt goumen avèk peche sa ki rele saf dèyè manje a. Twazyèm rezon ki fè nou menm kòm kretyen nou pa dwe fè saf dèyè manje, se paske nou renmen Bondye e nou dwe pran swen kò nou. Nan yon pwochèn emisyon n ap gen pou nou pale de kòman kòm kretyen nou dwe pran swen kò nou, men lè ou evite eksè de tab se yon fason ou pran swen kò w e lè w pran swen kò w li bon pou ou paske kò w se tanp Sentespri. Pou nou kontinye, kounye a kisa pou nou fè pou n evite eksè de tab? Kounye a kisa yon moun ka fè pratikman pou evite eksè de tab? Nou gen 3 pwen, m ap eseye ban nou eksplikasyon sou yo. Premye pwen an se pran kèk tan pou n fè jèn. Si w bezwen batay avèk eksè de tab, se fè de jèn. Se pa sèlman jèn, lè m pale de jèn, e pa sèlman al legliz de 8 è a midi pou priye, men se de jèn pèsonèl, pran tan pou absteni w de manje oubyen absteni w de WhatsApp, paske ou gen diferan tip de jèn ke w ka fè, ou absteni w de bagay ke w renmen pou w konsakre tan sa a Bondye. Tankou pou moun ki gen difikilte nan k ap fè saf pou manje yo, yo kapab absteni yo de manje oubyen de bwè pandan yon tan epi yo konsakre tan sa a pou Bondye. Dezyèm bagay, priye pou Bondye elwanye tip de tantasyon sa a devan w. Tankou ou konnen w gen yon pwoblèm, ou renmen manje oubyen ou saf dèyè manje, ebyen ou priye Bondye pou Bondye pa mete w anfas tantasyon sa a tout tan. Sa vle di, si w gentan konnen w gen sa kòm pwoblèm, ou evite al kote ki gen twòp manje pou ke tantasyon an pa pi elve pou ou. Tankou evite pa al nan patisri souvan, ou evite ale nan resepsyon souvan kote w ap wè anpil manje, kote ki gen anpil manje nan chan vizyèl ou. Twazyèm bagay, se raple nou ke Bondye pa vle idolatri. Poukisa w bezwen raple w ke Bondye pa vle idolatri? Talè a nou te li yon tèks nan Filipyen 3, vèsè 19, kote l te di moun sa yo ki nan saf pou manje yo, kisa yo genyen? Yo genyen Bondye pa yo se vant yo. Enben Bondye li menm, nan plizyè tèks nan Labib, l ap di konsa, li pa vle pou nou idolatre anyen. Otomatikman, manje vin bagay ki pi gen enpòtans nan vi w, se kòmsi manje a vin tounen yon idòl pou ou. Sa vle di twazyèm rezon, twazyèm fason pou ou menm pou konbat eksè de tab, se di tèt ou ke ou pa vle tonbe nan idolatri, sa vle di ou pa vle ap idolatre manje oubyen sa w ap manje oubyen sa w ap bwè. Jodi a, Sijè sa ke nou pale de li a, se yon sijè ki pa parèt souvan nan konvèsasyon kretyen oubyen ke jan m te di talè a, se yon peche minyon, sa vle di se yon peche ke nou adapte nou avè l pou nou li nòmal. Men m te vle atire atansyon nou sou sa, paske nou menm kretyen nou se sèl latè, Nou se modèl nan mond lan. Lè w kretyen, epi ou ap ou son moun ou saf dèyè manje, ou saf dèyè bwè, gen anpil sitiyasyon ou kapab twouve w ki kapab fè w pèdi lafwa w, oubyen ou kapab vann lafwa ke w gen nan Bondye. Se poutèt sa jodi an, m ap egzòte yon jèn gason, yon jèn fi, yon dam kretyen, yon moun kanmenm ki tande pale de Bondye, oubyen kèlkeswa gwoup de moun li ye k ap gade emisyon sa a, Evite kèlkeswa sa frete ou ta genyen pou manje oubyen pou bwè. Men ou menm kòm kretyen, pa fè saf dèyè manje oubyen dèyè bwè. Paske nimewo 1, Bondye fè pwovizyon pou ou pou sa, epi Bondye fè pwovizyon pou ou pou manje avèk bwè, epi tou Bondye di tou, kòm kretyen, pou w ka modèl pou lòt yo, fòk ou metrize ou nan kesyon manje avèk bwè. Mwen te kontan avèk nou jodi a. Seri a ap kontinye, nan pwochen emisyon n ap gen pou n pale de avaris, de lanbisyon epi de jalouzi. Mèsi tout moun, kontinye abòne a chanèl la, pase yon bon aprèmidi.